Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye, nou anfòm? Mwen espere nou byen. E mwen vin montre nou kòman pou nou antre sou platfòm Big Show Slot nou an, epi pou nou kapab jwe bòlèt sou Pete Boundam, Pete Moundam Loto. Ok? Bon, n ap klike la, n ap ekri Big Show Latino. Si toutfwa w te ekri m sou WhatsApp, mwen te voye lyen an pou ou. Ok, pa gen pwoblèm, w ap klike sou lyen an. Men si toutfwa ou pa gen lyen an, w ap just klike nan Google, Big Shows Latino, epi wè la, w ap klike sou ti bagay, sou ti logo nwa sa, pou w ka antre sou sit la. La ou sou sit la. Klike sou sa pou w kapab telechaje app la sou telefòn ou. Mwen menm li gentan telechaje, se sa k fè l p ap telechaje. Si w klike la, w ap ka antre nan kominote nou an sou WhatsApp, ok? Sa vle di w ap vin swiv nou sou WhatsApp, yon fason pou lè nou lage yon aktyalizasyon, nenpòt sa k ta genyen pou w kapab konnen, ok? E si toutfwa tou, ou klike, kounye a si w klike la, w ap tonbe nan shop ke nou menm nou genyen, ki se Clap Boom Shop pou vann pwodui. Si w gen pwodui pou vann, w ap vann li. E pou kapab kòmanse, w ap klike nan kòmanse kounye a pou kapab enskri. Klike nan kòmanse kounye a. Si w poko gen kont deja ditou, w ap mete email ou la, w ap klike la, epi pou chwazi Ayiti, paske se Ayiti ou ye. Pa bliye platfòm nan fonksyone sèl pou Ayiti. Ou klike nan Ayiti. Epi la, ou mete nimewo telefòn ou. Ok? Epi, platfòm nan ap ba w pase, w ap fè bagay swivan yo. Men sipozon ke ou gen yon kont deja, w ap just klike la. Ou wè sa k fèt la, peze bouton sa si ou gen yon kont deja. Wè panèl lan tou di w sa. Ok? Men ban m sòti sou panèl pa m nan, fason m ka reantre. Ok? Bon, la, w ap wè, li di peze bouton sa si w gen yon kont deja. Ebyen, ok, mwen peze bouton sa. La, m ap klike nan kontinye ak Google. Pa bliye, lè w te fin anrejistre, ou mete email ou, ou seleksyone Ayiti pami tout peyi sa yo. Si w ekri l an franse, HAI, ou wè l pa moute, mete l an kreyòl, AYI, Ayiti. Ok? Bon, pa bliye lè w te fin anrejistre an, ou kreye kont lan. Kounye a w pral klike nan peze bouton si w gen yon kont deja. W ap klike la nan kontinye ak Google. Baw! Si se avèk Google email sa a ou te enskri, si se avè l, w ap klike sou li. Nan ka pa m nan, m ap klike sou li. Paske se avè l m te enskri. Wè lè w tonbe anndan panèl ou. Imedyatman ou anndan panèl ou, pou w rechaje kont ou, pou w rechaje kont ou pou w jwe se la nan natcash. W ap voye kòb lan sou kont natcash nou. Epi tou, apre sa w ap klike nan sin plis sa pou depo. W ap voye fich lan ban nou, w ap bay kòmsi w te fè depo a, w ap di nou te fè depo a pou nou apwouve l pou ou. Ok? W ap klike sou depo, oubyen w klike la tou. W klike la nan depo. Epi apati de la, w ap klike nan sin plis lan. Ou konprann? W ap klike la kòmsi pou al dèyè fich depo a, e depo te fè sou kont nou an. Sipozon ke sa se fich depo a. W klike sou li. Sipozon ke se 500 goud ou te mete pou rechaje panèl ou mete la. 500, epi annapre la, yo pral di w konsa nan ki bank. Chwazi yon bank. Èske se nan natcash? Oubyen la, yo pral di w ki fòm depo a, kòman w te rechaje nou, eksetera. Ou konprann? Epi la w ka voye yon nòt. Nenpòt sa w vle. Hello Bcash. Ou konprann? Ok. Epi w klike la nan voye depo. Ok? Bon, nan ka pa m nan, m p ap fè l paske mwen menm mwen pa bezwen rechaj paske m gen kòb sou balans mwen. Ok? Bon, kounye a, pa bliye lè w monte sou panèl Big Shows Latino, se yon platfòm miltisèvis ki gen bagay pou transfè, e bagay pou vann rechaj, si w ap viv aletranje, e Bcash prè, bagay prete lajan, si w ap viv Wanament nan moman n ap pale avè w la, si w ap viv Wanament ou ka mande platfòm sa prete lajan, yo, si w se yon komèsan, yo pral pote lajan ba w lakay ou. Elatriye, wè ou ka chèche yon ti mennaj, ou ka vin gad nouvèl, ou konprann sa m ap di w la? Ya, sa vle di gen anpil bagay sou platfòm nan. Ebyen, apati de la, bon, sa k plis enterese nou kounye a la, se Pente Moudam Loto. Ok? Lè w rive sou planèl, fanèl, sou plat, sou pati sa, w ap wè l konsa. Ok? Sa se balans ou, sa se bonis. Paske nou menm chak moman fèt, bagay sa yo nou bay bonis, eksetera. Men ou menm lè w fenk antre, w ap jwenn 15 goud bonis pou w ka eseye, pou w ka tate chans ou. Ok? Pou w jwe, w ap klike nan jwe kounye a. Ok? Pou gade rezilta yo, w ap klike la pou wè rezilta sa ki te gentan sòti. Ou la? Fich ou te gentan fè yo, w ap klike la. Ok? W ap wè fich ou te gentan fè, si w te genyen, si w te pèdi. Ebyen pou ka jwe, w ap klike la. Baw! Ou tonbe la. Sipozon ke ou pral jwe nan Florida. W ap klike Florida. Si se Florida swa, ou klike nan Florida swa. Ok? Si se bòlèt ou pral jwe nan Florida, èske se yon maryaj ou pral fè, èske se yon loto 3 boul ou pral jwe, loto 3 chif, sa pral depan. An nou di si w ap jwe yon bòlèt. An nou di w ap jwe 05. Ou vin la, ou mete 05, montan ou mete, m ap jwe l pou 5 goud, epi ou ajoute l nan fich la. Epi si gen yon lòt boul ankò w ap jwe, ou mete l epi ou ajoute l nan fich la. Kounye a, si nan menm fich la ou bezwen ajoute yon ti maryaj, 2, klike la. Klike la, wè, klike la. E ou mete, bon, m ap di 05 e 50, revè. E m di, ok, m ap jwe l pou 5 goud tou. Epi ou klike nan ajoute, baw. Ou wè la, ou klike nan ajoute epi l tou vin nan fich la. Enben lè w fin jwe tout sa w ap jwe yo, tout sa w vle tou, ou ka vini nan primera, ou di ban m tate chans mwen nan primera tou, nan yon ti maryaj, oubyen nan yon grenn bòlèt, nan yon grenn boul. Ok, m ap ban m jwe 06 tou, pou 5 goud. Wè la, epi l baw, ou lage l. Sa vle di ou ajoute, ou fè fich ou. Kounye a, lè w fin fè fich ou, lè w wè total lan, epi la menm ou klike pou w kapab fè fich la. Wè la, fich la fèt. Epi bagay la di w bòn chans. Ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Epi la, kounye a w ap tann. Ou konprann? Fich ou te fè yo, w ap vin la pou wè fich ou te fè, wè. Sa se yon fich ou te fè. Sa se fich m fenk sot fè an. La. Epi tou, bon, epi kounye a, w ap tann boul la sòti. E lè boul lan sòti, nou tou peye w pa MonCash ou pa Natcash. Gon bouton k ap aktive k ap di w touche. E w ap klike sou li, ou menm ankò w ap mete nimewo MonCash oubyen nimewo Natcash ou pou platfòm nan voye kòb lan pou ou pa MonCash oubyen pa Natcash. Si w bezwen pale avèk administrasyon, w ap klike la. Ou bezwen pale avèk nou sou WhatsApp, w ap klike la. Ou konprann? E, wè, nan ti logo WhatsApp sa, baw. Epi la, gon lis moun. Pa klike nan sipò Sendomeng. Pa klike nan sistèm. Ede m rechaje, sa pral depan de nesesite w. Men si w vle w kapab plis ekri PDG Donlove yon fason pou w kapab jwenn yon repons ki pi fiks, ki pi rapid. Ok? Ebyen se konsa wi. N ap tann ou. E nou deja swete w bòn chans. Ok? E n ap wè nan lòt videyo.